E mesye, ban m wè sa w sot vòlè la. Oh, madam. Ban m wè. M sot achte afè m, madam. E mesye, ban m wè sa w sot vòlè la. Oh, madam. Ban m wè. M sot achte afè m, madam, ou di m sot vòlè. M di w ban m wè, w ap di m ou sot achte. Sa madam nan ap fè m la, mezanmi? Madam, ban m afè m, madam. Oh! Jan mont sa vann chè? Kote w jwenn lajan pou achte l? En en, ban m rele sekirite a. Madam. Eta w sa w kote w ka posede lajan pou achte bagay sa? Madam, se mwen k achte afè m ak kòb mwen, madam. Ou pa ka achte l, vòlè w vòlè l. E vòlè w vòlè l. Gade derespektan mesye. Kote w gen lajan pou achte mont sa? Kote w ka posede mont sa? Epi tou, ak ki rad ou pral mete mont sa tou? Madam, ou pa bezwen konnen m achte afè m, madam, m peye afè m, M pa bezwen konn sa w ap di m nan la. Talè sekirite a k pral fè m konnen si se achte w achte l vrèman. Gade eta mesye an k vin antre nan makèt la, l achte mont. Se pou pitit mwen m vin achte mont lan wi, madam. Pou pitit ou? Kyèt. Vòlè w vòlè l. Madam, ban m mont mwen, madam. Eta w sa, kote w ap travay? Di m ki kote w ap travay pou posede yon mont konsa? Pa bagay se lè moun malere. Madam si m pat malere. Kounye a la vòlè ap lage chay sou do malere? Kounye a malere w malere ak fò w antre anndan makèt moun yo w al vòlè an la? Hein? Madam ban m mont mwen m ale non madam. Mesye, mont lan se pran w pran l, se sekirite a m ap tann desann la pou pale kote w jwenn li. Mwen m pa wè yon moun tankou w ka posede yon mont konsa. Ale kite mont lan nan men w madam. M pa konn sa w ap di an la. Mesye, tann sekirite a vini pou m ka ba w mont lan. Ebyen al chèche sekirite a madam. Gade eta mesye. M gentan rele l, l ap vini. Gade eta mesye a, gade, gade. Sa sa? E moun tankou yo ki vin nan makèt lan? Gade. Sa bagay sa ye? Kiyès ki fanm ou? Kote w soti? Madam, ban m afè m pou m ale madam. M pap ba ou l. Sekirite a k ap vin fè m ba ou l. Madam, bon, madam, ban m moutre w resi m madam. Men li madam. Sa s on resi? Kèk vye bagay ou ranmase atè w ap vin di e resi? Madam, li pa w chire resi a madam. Li pa resi, vòlè w vòlè l. Kounye a pou ka gen rezon. E pa gen moun k ap pran w tou, ou twò sal. Men madam se sal mwen sal, se pa fè moun mwen manyen. M poko konnen sa w ap di a la. Dayè se travay mwen sot travay madam. Depi nou sal nou gen tout dosye. Epi menm si m ta sal madam, sa sa konsène w madam? Ou gen vi pa w, m gen vi pa m wi madam. Sal ou a deranje m. Non sèlman w sale pou vòlè mèt dèyè la. Sa vle di demwazèl ou pap banm mont la pou m ale? Bon m gentan di w m pap ba ou l deja. M di w e sekirite a k pou vin pran l nan men m. Kisa w vle m di w ankò? Kèt. Ok bon ok. Pitit tèlman gon blokis nan lari sa. Wi demwazèl, se pa ou k te sou kès la lè m t al peye mont sa silvouplè? Men m resi a se ou k te ban mwen l wi demwazèl. Men madam nan chire resi a wi. M pa sonje. Paske gen anpil moun ki vini devan m nan. Ou pa sonje m madam? Non mesye. Ou di nan men m ou te peye bagay sa m? Wi. M pa raple m bagay sa te vin peye nan men m. M pa sonje sa. Ou di w pa sonje m demwazèl? Fèk kounya m sot peye w bagay sa sou kès la la wi. M di mesye a m pa kwè bagay sa vini devan je m nan. Se pa mwen menm. Epi tou demwazèl, m sot wè w fè yon bagay talè a. M wè w sot gade m ou twaze m. Men lè m t ap achte a ou pa t gade m ou pa t twaze m non. Mesye se pa sa m t ap site, se pa vizaj mwen m t ap site. Ok. Men demwazèl, men madam nan pran mont la wi li pa vle ban mwen l non. Di m non, esplike m. Men lè m ap byen gade, m wè mesye sa pa sanble yon moun ki ka achte mont sa ke yo. Ou wè jan mont sa vann chè. Ou pa wè eta mesye an, ou wè mesye an ka peye mont sa, kote l ap travay? Ou pa wè, ou genlè pa wè. Men ou pa t gade m konsa lè m. Mwen m rete kwè e vòlè mesye a vòlè bagay la anndan makèt la. Fò m ka jwenn mont la. Kounya la ou fin vòlè ou bezwen moun ki pou defann ou? Oh oh. Oh. Patwon? Kòman sa ye? Nou la. Sa k pase? Kòmsi m anlè a m tande yon bri. Wi, Mesye sa ki soti an, m kwaze k ap soti anndan ansanm avèk mont sa nan men. E lè m ap gade eta mesye sa, li pa ka achte yon mont konsa. Oh, jan mont sa chè menn. Men gade eta mesye a. Men kòman li pa peye l? Nou pa jwenn resi tout sa? M pa jwenn resi. Mesye ou pa t gen, ou pa t gen resi sa w achte a? M peye, m ba yo resi. Kote, kote, kote resi a? Mwen menm, m te jwenn resi nan men w mesye. Ban mwen, ban mwen, sa l chire, ban mwen. Li chire resi a, li chire l. Ebyen sa ap mande fò m ta verifye, fò m ta verifye kamera de siveyans yo. Paske m pa, m pa, ou di w peye, pa vre? Mwen peye. Ok. Men poukisa nou di l pa ka peye? Madanm sa se li ki te sou kès la, mwen peye l. Bon li menm di l pa sonje m. Non, se pa yon kesyon de eta. Si li vini l achte l peye, kèlkeswa jan l te abiye, m pa kwè. M panse ban m al verifye kamera yo, epi. Nou pa bezwen al verifye. Bon li gentan konnen l chire l. Konnen l gentan konnen l chire resi a. Keyoun, e ou ki te anndan? Wi. Èske mesye sa te peye w? M pa raple m kisa l achte non. Madam, si m te moun mwen te ye lontan an, m ta di w kèk bagay, men m p ap di w li non. Paske ou menm ki sou kès la fèk kounya la, kounya w di m ou pa raple w. Kòman sa ye? M vrèman sezi. Sa k pase, patwon? Ou rekonèt mesye a? Sa fè lontan y ap ban m rapò sou nou. Nou de a nan travay la. Yo di m nou toujou ap minimize moun, gade moun sou aparans, se pa vre? Mwen angaje mesye sa pou l pase yon tès. E mwen m anlè a m ap kontwole kamera yo. E egzakteman sa yo konn ap di, plent yo konn ap pote sou nou an, se egzakteman sa. Sa vle di nou senpman gade mesye a sou fason l ye, nou di l pa ka, nou pa ka, li pa ka ofri tèt li yon bagay de mak. M panse avanti a ap rete la. Egzakteman sa yo konn ap di m de nou an, se sa. M panse, Nayou, apati de jodi a, ou menm avèk Keyi, nou revoke. Nou pa bezwen met pye nou la ankò. Ale al pran, nou mèt tou al pran afè nou. Non, pa gen chans, pa gen chans. Fòk n al pale, ann moute nan biwo pou n al pale. Ale, woy, woy, woy. Sekirite! Sekirite! Vin kote m. Sa m pral fè la menm? E mwen menm nan yo, tout bagay sou kont mwen wi. M pa konn sa m pral fè non.